Oh, m resi rive, men jou an. Madanm, kote w pral la? Nan syèl la m ap antre wi. Nan paradi wi. Nan paradi w ap antre? Wi. Talè. Moun pa antre isi a konsa. Fò m gad si non w la anvan. Madanm, non pa la. Non, tcheke ankò. Ou genlè wè m kiyès mwen ye. Kòwòt se mwen. 6 pou 6 se mwen. Vèy de nwi se mwen. M pa gen tan menm, mari m manke kite m pou bagay sa. Mache pou ya moun. Tout gade, tout bagay se mwen menm. Depi w parèt yon kote w di sè Lendy y ap di w yo konn kiyès mwen ye. Tcheke ankò. Sè Lendy, ou pa la pou pi rèd. Non, nou malonèt. Nou malonèt. Sa vle di tout sa m ap fè anba la nou konnen m p ap sove. Pa gen nou youn ki soufle m sa. Si nou te di m m pa t ap antre la, nou konn valè bagay m gen pou m te fè anba a? Nou pa di m sa? Pa egzanp, kisa w te gen pou fè anba a? Valè moun m gen pou m frennen anba a, m t ap kòmanse ak bòs mwen an. M t ap frennen sa. Pil moun legliz yo k ap pase sou mwen, chak y achte yon bagay ki gen valè m pa gen, m t ap boule yo. Hein? Pastè magouyè anba k ap vòlè yo, m t ap bat yo. Hein? M gen anpil bagay m te ka fè anba a. Hein? Gade m ale nan tiktak tout moun se bikini, toutouni, toutouni. M te ka fè youn tou, m gen bikini tou pou m te monte paj mwen, m te ka fè youn. Men m pa ka fè l paske se moun legliz mwen, m konnen y ap bagay. Y ap pral pale. Epi m konnen ou papa m p ap dakò. Epi ankò, pil desanm sot pase, tout kote se bal, tout kote se bal. Harmonik ap jwe, T-Vice ap jwe. Bon, tout dèyè lakay la gen fèt, tout moun se oulala Mandela. M pa ka soti, paske m konnen y ap bare m. E ni tou, papa m p ap dakò. M rete la, a yon gwo vye rad sou mwen, m ap priye. Kounye a, jodi a w ap di m p ap antre? Ou te gen Bib la nan men w, ou te gen tout deskripsyon kòman pou te viv ak kòman pou pa t viv. So, sa vle di ou pa t fè volonte Papa a, ou p ap ka rantre. Sa vle di lajè, valè pil fèy nan Bib sa yo la, fò tout ta la. Fò m ka antre nan tout. E pil moun k ap mache temwanye k ap di, o Jezi di, o Jezi di, o dat la. Poukisa nou menm nou pa t ka vin di m tou? Nou pa t ka vin di m, m pa konn dòmi tou, m pa konn fè revelasyon, nou pa ka fè m fè revelasyon, vin di m tou, pou m oblije li tout Bib la pou m konn sa pou m fè? Hein? Sa vle di tout pil moun sa yo k ap antre la, tout fè volonte Papa a. Wi, tout moun. Tout ansyen vòlè sa yo mwen k ap pase la. Wi, yo fè volonte Papa a. Talè! Sa pa Johan? Wi, sa se Johan, wi. Ah, menm nan syèl la gen patipri? Sa w ye, Ayisyen w ye? Èske se Ayisyen w ye? Paske m konnen Ayisyen toujou nan vòlè. Di m, sa w ye, Ayisyen? Hein? M ap kite m antre. Oh, machin! Sè Lendy, kòman w ye? Oh, Jean-Robert, kòman w ye la? Jean-Robert! E pa ou menm ki konn ap tiye ti bebe anba, e pa menm kote avè w m ye? Kot manadjè w? Pa gen manadjè isi a, sè Lendy. Kòman pa gen manadjè a? Kote w wè yo mete evanjelis avèk pastè yo, dam Dòkas yo? Paske se yon dam Dòkas m te ye anba. Di m non, kote w wè yo mete yo paske m pa ka nan menm kote avè w, bann, gade. Oh, evanjelis, kòman w ye la? E pa fè m dwèt. Sa k ap pase konsa a? M cho! Talè! Ey, Johanne, Johanne te gen yon pitit ki gen 15 ans. Li mouri ak pitit la nan akouchman. Kote l? Ou pa wè l la mwen? Li pa la, li anlè a. Li sove. Kòman l fè anlè a l sove? A 15 ans m di w wi. Li te repanti. Kèt, mesye. Men, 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 tout tan m te fè legliz la mwen menm. E ou konnen sa w t ap fè legliz la. Si w t ap regle yon bagay serye, ou pa ta sipoze la avèk nou. Kontwole bouch ou, se sè Lendy. Ok? Dam Dorcas, se legliz m soti, m pa menm avè w. Sè Lendy, whatever, ou se sè Lendy ou menm kote avèk nou. Antoulèka, ou la pou letan e letènite. Oh, vye jan an anlè a, epi mwen menm m fin pase tout mizè sa la. Oh! Oh! Gad yon rèv! Kounye a pou m ta wè Johanne monte, pou m pa ta monte, fò m ranje pye m nan levanjil. Pou di se pa kèk tripotay li t al fè sou mwen. Antouka bagay sa yo pa mache. Johanne, vye Johanne ta monte pou m pa monte? Hehe, m ap ranje pye m nan.